Nan koze relasyon fanm a gason, gen 4 tip de gason medam nou ta sipoze evite a tou pri. 4 tip de gason sa yo, pa al foure kò nou anba yo, pa al pran okenn angajman avè yo. Sa ki vle tande, tande. Sa k pa vle tande, sa nou jwenn, se pa nou. Mete valè sou valè nou medam, epi ann al tande. Han han, kite m poze w yon kesyon. W ap chache yon moun pou fè vi w. Ou se yon jèn fi. Oh, ou se yon moun ki ta renmen rantre yon moun nan lavi w. Epi w ap chèche yon gason. Gen 4 gason ou pa bezwen nan lavi w. Fils unique, gason ki materyalis, yon nèg se li menm ki soti an premye nan fanmiy li. Sè sou kont li, frè sou kont li, tout kòd fanmiy nan e menm tout moun nan katye a, tout se sou kont li yo ye. Yon gason anplis ki se bebe a mama, epi manman sa a li menm li grandi 3, 4 oubyen 5 pitit gason pou kont li, li separe avèk mari l byen bonè, li pa nan gason ankò, egal li dedye tout lavi l a mesye sa yo. Kwè m si w vle, ou genyen nan mitan pla men w. Lè w pran nèg sa yo, ou bezwen al pran gwo pwen oubyen ou bezwen rete devan katedral pou viv avèk yo. Lè w wè manman sa grandi 5 pitit gason pou kont li, li konnen yo apatyen a li menm. Tout kote li menm li te fè l antanke manman, kote l just annik gade l wè mari a pa t ret avè l, epi l gade l wè pitit gason sa ap trete w byen, li wè pitit gason sa ap leve w anlè, epi li menm li pa t janm jwenn sa, li gon jalouzi anndan kè l, yon hèn, kwè m si w vle. Fò se Bondye k pou sove w sèlman nan relasyon sa. M konnen gen anpil manman k pral di mwen menm mwen pa konsa. M pa di ou menm ou konsa nan tout règ gen eksepsyon anvan nou vin joure m. Fils unique, woyy parese tankou yo pa genyen. Se ra pou w wè gen ladan yo, manman leve yo pou kont yo, men l moutre yo fè tout bagay.